Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. 2021, conférence spéciale au niveau de la direction centrale de la police judiciaire, également au niveau de la direction générale de la police nationale. Mwen p ap abondan jodi a, paske nou pral pale sou 3 pwen e ke nou estime ki fè e k ap domine aktyalite a. Konsènan écart de comportement, brutalité policière ki anrejistre pandan dènye semèn sa yo, kote ke laprès denonse sa, e kote tou jounalis yo te fè mach pou yo kapab pale de viktim ke yo viktim. Jodi a, kòmandan an chèf lapolis la te rankontre enspektè jeneral an chèf la, kote ke li pase l enstriksyon pou l ouvri yon ankèt prese prese sou ansanm de ka ki konsène de jounalis pandan dènye semèn sa yo. E atravè rezo, imaj yo, tout moun kapab wè yo. E o nivo wo kòmandman an tou, nou wè imaj yo. Se de konpòteman ki ka touche moral enstitisyon an. E lapolis etan enstitisyon, nou konnen deja, misyon ni se garanti lòd piblik e la sekirite piblik. E patnè sa ke nou genyen an, ki se laprès, egalman popilasyon an, se de patnè ki trè enpòtan pou nou an matyè de kominikasyon, egalman tou an matyè de sekirite. Enspeksyon jeneral pran sa trè o serye e o nivo direksyon jeneral la, yo trè preokipe pa sa. Nou ap di jounalis yo ke o nivo enspeksyon jeneral, ankèt lan l ap prese prese, pwobableman nan youn nan konferans ki gen pou fèt o nivo enspeksyon jeneral, y ap elabore plis sou sa. Sa pèmèt mwen di tou ke lapolis avèk popilasyon se yon sèl. E nou kwè tou ke lapolis avèk près lan tou se yon sèl. San laprès, gen yon ansanm de done, yon ansanm de enfòmasyon ke nou pa ka genyen yo. E nou kwè tou ke jounalis yo tou, avèk polisye yo, pratikman se de kolaboratè nan de sitiyasyon. Pa egzanp, nan ka de manifestasyon, kouvèti manifestasyon, gen pratikman 3 eleman ki sou teren an. Gen popilasyon li menm k ap manifeste e ke se yon dwa konstitisyon an ba li pou ke manifeste. E gen laprès tou li menm k ap fè kouvèti lan, k ap fè travay li e ki ap enfòme lòt moun e atravè lemond, tout moun atravè laprès gen enfòmasyon e lapolis sou teren an. Se youn nan rezon lè genyen manifestasyon nou toujou mande, solisite kolaborasyon moun k ap manifeste yo, moun ki lanse manifestasyon yo e tou kolaborasyon laprès. Nou konnen kanaval la se 14, 15, 16 fevriye 2021 o nivo Pòdepè. Gen yon ansanm de mezi ki pran o nivo de la Direction Générale de la Police Nationale e ansanm dispozisyon sa yo, yo sou plizyè nivo. Pou asire sekirite moun ki pral nan kanaval e moun ki pa pral nan kanaval, lapolis pratikman mobilize nan tout depatman an, notamman kote ke aktivite sa ap dewoule. Ap genyen prezans polisyè aktiv sou wout nasyonal la de Titanyen a Pòdepè. E se SWAT, CIMO, BOIT, UDMO, polis administrativ ki li menm ap sekirize espas la. Objektif kouvèti espas sa a, se pou fasilite sikilasyon, se pou sekirize pasan yo, egalman tou anpeche wout lan bloke, blokaj dè wout. E pou Pòdepè, genyen yon ranfò an mentyen dòd k ap o nivo Pòdepè. par les unités udmo Nord et udmo Nord-Est, Circulation, BIM, SWAT, CIMO, e moun sa yo se pou sekirize teyat evenman. Genyen anviwon 500 polisye ki mobilize pou aktivite kanaval la o nivo Pòdepè k ap kouvri pou sekirite. E o nivo twazyèm nivo a se prezans enspeksyon jeneral, wo kòmandman, lojistik, kominikasyon e an total genyen anviwon 1500 polisye ki mobilize pou evenman kanaval la. Nou tout konnen tou kanaval la se yon peryòd festiv e n ap solisite ankò yon fwa kolaborasyon popilasyon Pòdepè a, egalman kolaborasyon moun ki genyen pou frekante aks lan, asavwa de Titanyen rive Pòdepè. Kòmandan chèf lan te fè yon mesaj atravè laprès, kote ke li te pale anpleman sou dosye ki gen pou wè a 509. E konsènan polisye Rénald Courtois, polisye 25èm pwomosyon, 33 zan, n ap di ke pou le moman dcpj ap tande li, gen plizyè eleman enfòmasyon ke y ap trete o nivo de la dcpj konsènan sa. E gen menm tou yon avi de rechèch ki lanse tou. Avi de rechèch lan li konsène ansyen majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry. E kote ke, pou m pa antisipe, gen plizyè eleman ki parèt sispè e deja genyen 3 entèvansyon ki fèt pou t ale arive entèpele ansyen majistra a. N ap di konsènan polisye Rénald Courtois, enspeksyon jeneral plizyè fwa konvoke l, li pa t prezan. E tou, yo repwoche l tou pou enplikasyon prezime nan sa ki te pase Channmas lan, a la fen de dezyèm joune pre-kanavalès lan, kote ke te gen 2 tir e te gen anpil moun ki te panike swit a sa. E sa te pase dimanch 30 janvye 2021 an o nivo Channmas. Alò, se sou 3 pwen sa yo ke nou rankontre laprès e pwobableman nou ap pran 2 ou 3 kesyon. Pòtpawòl, kesyon konplo kont la sûreté de l'État, premye eleman enfòmasyon yo se kisa yo revele? Lè yon dosye transfere o nivo de la jistis, se a la jistis ki pou fè swivi an. E o nivo de la polis jidisyè yo fè travay pa yo. E pou le moman dosye a o nivo de la jistis e nou konnen l'instruction est secrète. Dezyèm kesyon. Se te 3 kesyon. Youn fèt deja. Dezyèm kesyon. Twazyèm kesyon. Merci, à la prochaine. Egzistans voice yo, pòtpawòl. Kisa nou gen ladan yo? Kisa nou jwenn ladan yo? Kisa voice yo di dcpj nan kad ankèt polisyè la? Ann kite lajistis la, pou n rete nan lapolis la. Se evidaman sou baz youn, se youn nan eleman sou ki n te chita pou n fè arestasyon yo. Se kisa nou jwenn esansyèlman? Mwen konprann kesyon an, ankò yon fwa, dè ke dosye a achemine vè la jistis, se a la jistis ki pou fè swivi nan kad dosye sa yo. Mèsi. A la pwochèn.